Ou tande tout detay yo avèk Guy Marc Casséus. Jean Michel Josieu, zòn 3 me, Kafou Vèsan, Kafou Dwiyè, èske w ap kapab travèse? Bonjou Jean Michel. Bonjou Jean Renel Sévère, bonjou Blaise Peterson, bonjou, bonswa tout moun. Se yon plezi pou nou kapab antre lakay ou pou nou pote pou ou kòman lari a li leve maten an. Enben, rapidman, fòk nou di w deja genyen prezans kamyonèt, machin prive, chofè moto, bis ki deja ap fè moute desann nan sou wout nasyonal nimewo 1 an, presizeman komin Site Solèy. E fòk nou di tou deja genyen divès sitwayen ki gentan envesti lari a la pou wè kòman yo kapab eseye rive vakye avèk aktivite yo. Men kòman sa ye o nivo de Kazou, nou kapab di ou menm k ap sòti o nivo de Taba, Fleuryo, Kara 2, w ap ka met tèt sou Kazou pou moman ke n ap pale a la, ou menm tou k ap sòti o nivo de Bon Repo, Chada, Kwa dè Misyon, w ap kapab fè menm egzèsis la. Deja genyen kamyonèt ki pou ede w travèse san pwoblèm. Ebyen, kite Kazou pou n al gade kòman sa ye o nivo de ri Jèmen, Ara, la Nèrèk, jouk nou rive Kafou Vèsan. Nou kapab di ou menm ki genyen entansyon travèse zòn sa yo, w ap kapab fè sa san pwoblèm. O nivo de Kafou Aral la, deja genyen plizyè kamyonèt ki kanpe la, k ap tann ou pou ede w travèse san pwoblèm. O nivo de Kafou Vèsan, nou kapab di se toujou menm kad figi a la, deja genyen chofè moto e divès sitwayen ki kanpe la. E la tou nou kapab di nou deja remake prezans kamyonèt, machin prive, epi bis k ap sòti o nivo de wout 9, k ap mete tèt deyò sou wout nasyonal nimewo 1 an. Men kite Kafou Vèsan pou n al gade kòman sa ye o nivo de Kafou 2 a. Nou kapab di pou maten la, sou Kafou 2 a ki leve san pwoblèm. Ou menm ki genyen pou travèse zòn sa, ou ka fè sa san grandè difikilte, men n ap toujou mande w pou fè anpil, anpil pridans. Men kite Kafou 2 a pou n al gade kòman sa ye o nivo de 3 me, presizeman devan Sonapi. Deja genyen dabitid kòm ti machann yo ki reponn prezan la ki pou kòmanse avèk aktivite komèsyal yo. E la tou deja genyen kèlke grenn sitwayen tou ki gentan envesti lari a la tou. Nou wè kòman ou kapab eseye rive vakye avèk aktivite yo. Sa ki gen a wè avèk sikilasyon, deja genyen prezans kamyonèt, bis, chofè moto ki reponn prezan nan zòn sila. Men sou tout pakou nou pou maten la tou, fòk nou di nou pa remake prezans otorite polisyè, men èske w ap kapab rive travèse? N ap di w wi. Ou kapab fè sa san pwoblèm, men se avèk ou menm pou fè anpil, anpil pridans. Non pa mwen se Jean Michel Josué, randevou avè m se pou demen. Bon lajounen tout moun. Mèsi anpil Jean Michel Josué ki t ap ede n travèse nan yon bon pati sou wout nasyonal nimewo 1 an, zòn Sart, Kè Zobo, Lakouwòn, Kafou Vèsan, Kafou Douyar pou maten an la.